Gates se yon asosyasyon k ap pèmèt jèn nan vil Jeremi jwe baskèt. Pandan tou y ap fè pwomosyon pou kesyon lekòl. Chak samdi maten, anpil jèn soti diferan kote nan vil Jeremi pou vini sou tèren sa a pou yo ka aprann jwe baskèt. E lè pa gen lekòl, yo la chak jou. Jodi a, vwa nou vin nan Jeremi pou konprann kòman inisyativ sa te fèt pran e kote yo vle al ansanm avèk li, e an menm tan tou kisa sa pote an plis pou jèn ki nan vil Jeremi. E se yon òganizasyon ke ki te nan kè m depi lè m te timoun. Paske depi avan m kite Jeremi an 96, m te nan asosyasyon jèn ki t ap travay pou fè dè aktivite ke granmoun yo pa t vle fè pou nou. Epi, menm lè m pati laba, mwen etidye, m toujou gen nan lespri m ke m vle tounen vin fè yon bagay atravè spò. Se nan sans sa ide sa te la depi lontan, men an 2010, apre tranbleman de tè fèt, m di ke kèt, m gen yon ide Gates ke ka ede jèn panse diferaman. M chita nan peyi etranje ke m t al etidye, m ap tann afè m fin bon pou m retounen, m di non. Se pa sèlman pou fè spò. Se yon kote jèn nan kapab pran de desizyon. Se yon kote ke l kapab konnen pou l travay avèk lòt moun. Se yon enklizyon sosyal ke l ye. Ou gen tout kouch, moun ki gen kòb, moun ki pa gen kòb, elèv ki nan lekòl piblik, nan lekòl prive, yo tout fè pati de kominote sa, e se sa ke m ap chache. I could describe moment to moment what we experienced, which was beautiful, working with the youth and playing in the basketball. But I'd say if we panned out and saw it on a higher level, what I saw was a community that was engaged in positive activities. I saw people, whether they were the players on the court, whether they were the kids coming to watch, whether they were the parents coming to watch, people coming together in a positive way and enjoying spending time together and building together. Lontan, enben, te gen yon gwo, gwo pwoblèm isi nan kesyon de baskètbòl sitou. E anpil jèn te vle jwe, men pa t menm gen balon, pa t gen ekipman. Gen anpil moun te konn deplase la pou y al jwe lòt kote, enben se ekipman foutbòl ke yo te konn prete. Aktyèlman, kòmsi tout moun omwen gen yon ekipman ke y ap jwe. Si w ta mande lajenès, kòmsi kisa sa pote, enben w ap tande tout di, enben gen vrèman yon chanjman ki enòm. Oparavan, pa t gen anpil jèn, pa t gen anpil ankadreman nan vil la. De tanzantan, tanzantan, Gates ap pran nivo, o nivo eskolè, li mete espò, li mete entèskolè, entèskolè baskètbòl, li mete entèskolè volebòl, tou sa. Li mete tout moun, tout elèv nan anbyans nan Jeremi avèk baskètbòl e handball. Avèk Gates, spò a pran yon lòt etap. Paske yon bagay pou yon chèf nan spò a ta fè, li pa fè l pou ta eseye òganize de entèskolè, entèskolè o nivo baskètbòl, foutbòl, li pa fè l, men Gates pran sa an chaj, tou sa, se enpòtan. I was honestly pleasantly shocked with how much the basketball culture was around here. Like, people clearly love basketball, whether they play it or not. The basketball culture is a lot bigger here than I thought it would be. Se manman m ki te vin la avan e manman m ki mete m nan Gates. Sa vle di se manman m ki vini, eksetera. Tout sa k ap fèt, yo toujou mete paran nou okouran, jis pou pa gen anyen nan dezòd, yo toujou fè sa an òd. Epi manman m pa konn ban m pwoblèm pou sa. E sitou, sa ede m tou pou bagay lekòl mwen, si m ta fè yon, tankou m pa fè gwo nòt, manman m di sa nan Gates, epi y ap di nou p ap ka vini ankò si w pa etidye, eksetera. Ke Gates se edikasyon ak spò. Nou gen yon pwogram nou fè chak ete. Nou rele l Education Summit, se yon somè a ledikasyon. Chak ane, nou chwazi 3 elèv nan chak lekòl ki fè mwayèn ki pi elve yo. Elèv sa yo vin patisipe nan yon somè edikasyon nou fè chak ane, chak ete pandan 2 semèn. Yo travay sou leadership, nou travay avèk yo sou entrepreneurship. Nou travay tou sou devlòpman kominotè. Li fasil pou idantifye ki pwoblèm ki nan yon kominote, men l pa fasil pou egzekite. Paske tout moun gen dwa, oh, ok, se konsa m ta renmen Ayiti ye, men yo pa konn kijan pou yo fè l. So, nou travay avèk yo sou devlòpman kominotè kote ke nou fè yo idantifye yon pwoblèm nan sosyete a e ki fason yo kapab fè chanjman e nou ede yo tou pou abouti avèk chanjman sa a. Timoun yo vin jwenn spò, yo vin plis enterese avèk lekòl yo, avèk spò, paske yo konnen avèk spò pa mache san edikasyon. Se pou sa, Gates pran inisyativ la sou fason pou li amelyore timoun yo, evite al nan sak dwòl nan lari a. M patisipe davantaj, m pote konkou sosyal mwen avèk peyi an. E piske chak moun gon misyon, e chak sa m fè, men se sa m fè, menm si m pa fè yon goud ladan l, men chak lè m ap fè l, m ladan l, m avèk timoun yo, m santi m mye. Myself, Chris, and Kevin are all basketball players, and that's really what we came here for, but we didn't really know what to expect. And I think we all were shocked with how much people were into basketball. And when we played with the players, their level of play was impressive. Overall, it's been an overwhelmingly positive experience, and I'm grateful for it. And, you know. These experiences are, it would be very difficult to see that where we're from, sometimes different factors conspire to make those type of scenes more difficult. Okay. Where you can have 300 black people in a place having a good time, having a positive experience, where the youth feel supported, where there's just a beautiful vibe. Vizyon Gates se pou nou gen yon Ayiti ki an sante, yon Ayiti ki edike, yon Ayiti k ap grandi e yon Ayiti k ap pwospere. Nou deside itilize edikasyon avèk spò kòm yon katalis ki pou abouti avèk vizyon sa a.